Hey, sa k ap fèt? Jodi a, m vin prezante nou yon short movie, yon court métrage ke mwen menm mwen reyalize ansanm avèk kas lan ki la, Bernie, ansanm avèk Ricardo, ke nou travay yon court métrage de 20 minutes, you know, se premye esè m, e m panse se premye esè pa yo tou. Donk nou la pou nou ba yon ti blag, pale de kijan sa te ye, kijan eksperyans lan te ye, epi ann gade! Mwen te fè yon moun konfyans, li trayi m. Se pa fòt ou. Ou panse gen pire ke sa? Lè w wè l pi fè nwa, pa dekouraje, paske se lè sa l pral fè jou. E moun fou sa w pral pran? Sa k pase w? Yon kaka mesye! E m gen de twa kesyon pou nou rapidman, you know, kijan sa te ye. Pa egzanp, Bernie, m konnen ke m te ekri w sou Instagram, m te di w, hey, m gen yon short movie m ap fè, et cetera. Èske ou menm ou anvi patisipe? E m kwè rapidman, ou te plizoumwen di, hey, ann rankontre, ann pale de li. So, kòman sa te ye? Bon, e lè w te ekri m nan, m te bezwen pou nou rankontre, pou n te ka plizoumwen apwofondi nan sijè a. Men lè m vin antre lakay mwen, m di, poukisa Jameson chwazi mwen menm pou m aktris prensipal on fim ke li pral fè? M te twouve sa on jan dwòl. Men gon pati nan mwen ki t ap di m, ah, ou pa konn anyen nan koze sinema, bay vag, pa al foure kò w la. Gon lòt pati nan mwen, vrè mwen menm nan ki t ap di m, poukwa pa, lanse w, ou pa janm konn kote sa ka mennen w. Alright. Ok. E ou menm, Ricardo? M text ou, m di w, yo, m bezwen yon Jude. Dayè, m pa t menm tcheke w, actually. M just di m bezwen yon Jude pou fim nan. Yeah, so, chèche yon moun pou mwen. Paske m panse ke w pa enterese. Epi w di, yo, m Jude. Poukisa w ap chèche yon lòt moun? So, kòman sa te ye? E, anfèt, li te senp paske venant de ou menm, yon fotograf ki renome, donk sa te fè m plezi, men se pa premye eksperyans mwen. M te jwe nan premye sinema deja ki rele Ma copine et mon ami, donk m te fè eksperyans lan deja. Alright, bon bagay. So, Bernie, premye jou ke nou pral choute, ki se jou, m ta ka di ke ou pral devan kamera, ou pral fè yon fim, gen script ki ekri, gen tout papye la, tout moun la pou choute, et cetera. So, e se yon sèn, m panse ke ou pral fè, ke petèt ou pa abitye fè. Ou pral eseye, yes. So, yon sèn ke w ap kriye. Kòman sa te ye? E, bon, nòmalman, tout moun konnen m se yon moun ki renmen ri. Sa di l toujou difisil pou mwen, men lè m rive sou plato a, m te oblije mete m nan wòl sa m pral fè a, nan po Martha vrèman, e tout bagay te pase byen. Onètman, m pa t konnen si m te jwe byen konsa. M pa vote, m ap vote tèt mwen. Se sa. Alright. Yeah, sa te difisil, men m te reyisi fè l kanmenm. Se sa k pi enpòtan. Èske w te panse avèk yon bagay ki te ka fè w bay ekspresyon ke w ap kriye a, oubyen ou te just act like on vrè aktris? Bon, se yon vrè aktris ou ye kounye a. Klè. Bon, o kòmansman, e, m te un peu strese, men aprè, m te vin kòmanse ap panse a yon seri de bagay ki te rive m, epi m di, bon, lè yon move bagay rive w, ou kriye san rezon, la, eseye panse a move bagay lan, kriye pou sa. Alright, ki ka petèt ba w ekspresyon ke nou dwe, ke m ap chèche a. Epi m te pase anpil mizè tou. M te rete an plas pandan nenpòt 4 èdtan, m pa t menm ka deplase sou kabann nan. Vwala. Sa te kòmanse yon ti jan enève m. E w ap pale anpil tou, nève, ou kouche. Mesye pipi m grangou, m swaf dlo, m di m non, rete la. Sa, m panse sa te un peu booste m nan wòl lan tou. Ok. Yeah, se sa. Alright. Ricardo, premye jou nou pral choute, se te sou bato a. E kòman sa te, like, yo, aksyon! Bon, ou ka wè l depi nan repetisyon nou gon jan n te ye. sè ke ou ban m wòl la, sè ke m gentan mete m nan pèsonaj la. Sa se si. E se yonn nan bagay ki rann aske, anfèt, mwen m se moun Labadi, donk m gentan konnen, m gentan konnen detay yo, e ke sa te vin rann bagay yo pi fasil. Alright, alright. So, lòt kesyon m genyen se ke gon, pou fè fim nan, gen anpil challenge. Sa vle di ke gen script la, gen sèn yo pou n sonje, gen mwen menm k ap di w men kijan pou act, etc. So, ki pi gwo challenge nou nan fim sa? Sa vle di, èske se kenbe script yo? Èske se kenbe konvèsasyon yo? Èske se act jan nou sipoze act la pa rapò avèk vizaj, ekspresyon ke nou dwe genyen? Ki pi gwo challenge ke nou te genyen? Pou mwen menm, pi gwo challenge lan, se te ekspresyon yo. Paske m sonje depi premye fwa m te wè avè w lan, ou te ban m li yon tèks, e sa te yon jan trè difisil pou mwen. Kòmsi ou te di m tout ekspresyon konte, menm tout batman zye, e yon jès avèk men w, tout bagay konte. Mwen menm, ekspresyon yo te vrèman, vrèman, vrèman difisil pou mwen. Alright, Ricardo. Mwen menm, m te plis wè l tankou yon travay dekip. Ok. Ok, paske wa sonje, nou pase mizè nou ansanm. Yeah. Paske nou te vle reyisi pwojè a. Yeah. Mwen menm se konsa m wè l. Èske apre n fin gade premye screening, like, premye pati fim nan, nou gade li ansanm talè a la, e ki bagay ke n te wè nan fim nan ki te fè ke nou gon emosyon, ki te eksprime yon emosyon lakay nou, yon bagay ki just eveye lakay nou? Kisa l te ye, pa egzanp, Bernie? Mwen menm, se moman m ap kriye a. Moman m ap kriye a, kòmsi m santi tout emosyon yo anvayi m d'un coup. M santi m kontan, m santi m strese, m santi m tris, kòmsi tout bagay yo melanje anndan m. E kòmsi m ap gade fim nan, e kòmsi se pa mwen menm, e kòmsi se yon bagay m ap wè premye fwa. Alright. Sa vle di tout bagay yo te melanje. Ah, sa vle di ou fè yon good job. Bon, nou ka di sa. Ricardo, ki emosyon ou te santi pandan w ap gad fim nan? Kisa k te eveye lakay ou di, yo, tèl bagay fè tèl bagay? Anfèt, pou m byen di w, e pawòl ou ankò e mizik yo, kòmsi tout bagay yo mache. Alright. Ou konprann? E sa mennen plis emosyon lakay ou tou. Byen si. Alright. Ok, so, bon, la se pratikman yon ti pale ke nou t ap fè ansanm avèk ekip la. E nou gen plizyè lòt moun ankò ki te nan fim nan. Se pa sèlman yo de a, nou gen Ketlen, nou genyen Judelin, Jodesty, nou genyen Jersey, nou genyen Kenson, nou genyen Madam Dominique, nou genyen Coco, e makeup artist lan. Donk nou gen plizyè moun ki te vrèman ede nou akonpli pwojè sa a, e definitivman nou vle kontinye ansanm avèk li pou wè kibò efektivman nou ka rive ansanm avèk li. Petèt ke li ka devni yon seri, petèt ke li ka fè 10 epizòd, petèt ke nou ka genyen l nan yon festival kèlkonk nenpòt lòt kote. Donk se bi nou sa a pou ke vrèman nou mennen fim nan sa a nan yon lòt nivo. Donk vwala, n ap di yon mo? Wi. Sa w vle di? E mwen menm, m gen plizyè bagay m te ka di, men sou menm kesyon w sot poze m talè an, te gen yon ti bagay m te anvi ajoute. M te vrèman renmen fason Ricardo act. Sa te vrèman kenbe atansyon m. Kòmsi l te vrèman retwouve l nan po John. Yes. Se te vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Li te trè byen serye, li sou sa. Misye pafè. Kote ou menm w ap grendon, w ap bagay, misye di w, yo, ann ale! Yes. Alright, that's good. Sa w te renmen pè, pa egzanp, nan Bernie? Bon, anfèt, li te, e pa, non, se pa sa. Bon, anfèt, bon, anfèt, ou fè sa w te gen pou te fè, men, pa kont, mwen menm pèsonèlman, sa k te, Renmen. Sa k te, non, pa nan li menm, non. Se ke, m sonje solèy la, mesye, li te boule m anpil, li boule po m. Epi, menm vin deranje tou. Nan leve l, mezanmi, leve yon fwa, de fwa, twa fwa. Sa m te renmen, m pa sonje, m pa sonje. Misye pa renmen anyen nan mwen. M pa sonje. Alright, ok. So, how was, kijan sa te ye ansanm avèk reyalizatè a kounya? Bon, Ann ale avèk Ricardo. Reyalizatè a, m p ap ba w manti, bon, ou s on eksperimante e sitou tout ekip la, anfèt, nou konn sa n ap fè. Donk, m te renmen anbyans lan e ke nou manje ansanm. Se tankou yon fanmi l te ye. Sa ke m te di w ke travay la se tankou se yon teamwork ke l te ye. Ok, nou fè tout sa nou gen pou nou te fè epi nou reyisi. Alright, what about you, Benny? Ok, e mwen menm m panse Jameson Thermitus se vrèman e kalib gason on moun ta sipoze gen nan ekip li. Se vrèman on 10 sou 10. Misye se jan de moun kòmsi si w tonbe ki ap pouse w, ki ap fè w kwè nan ou, ki ap fè w kwè ke ou ka fè sa e ou ka menm fè plis. Mwen menm, kesyon m pou ou Jameson, se ki santiman, ki emosyon kòmsi ki melanje anndan w lè w ap gade kalite travay sa w fè, byen ke se yon travay dekip, kòmsi pale nou un peu de kisa w santi. Ay. Bon, e reyalize film, se toujou yon bagay ke m te toujou vle fè, m te toujou renmen reyalize yon movie. Sa vle di m toujou ap pale de sa, m toujou ap reflechi ki istwa m te ka pran, etc. Men istwa sa vini efektivman pandan m ap pale nan machin ansanm avèk Jodesty, avèk Judelin. Nou nan machin nou pral fè yon bagay, epi nou di, ah, mwen, men sa m anvi fè, etc. Epi m tonbe pale de istwa, epi toudenkou m di, bon, lè m rive lakay mwen, m pral ekri istwa a. So, jan m di an deja, se ke mwen gon pasyon pou sa yo rele photography, m gon pasyon pou sa yo rele film, sa vle di, m panse ke se yon chemen ke m anvi kontinye ladan li. E pratikman, pou espesyalman pou film sa a ke m fè a, ki se yon sijè m ta ka di gen plizyè moun ki viktim, viktim de sijè sa yo. E mwen menm pèsonèlman m te vle montre ke, hey, gon, lavi pa fini nan sans. E toujou gon posiblite ke ou ka avanse nan vi a, toujou gon posiblite ke sa ou te panse ki te vrèman lafen an, li pa lafen vrèman, men gon lòt bagay anplis ke ou ka akonpli, oubyen gen lòt moun tou ki ka ede w nan sans sa. E efektivman, e sa yo rele sante mantal la tou, se definitivman yon bagay ke m ta ka di petèt nwa oubyen ayisyen pa bay anpil enpòtans ansanm avèk sa, men se yon bagay ke si w ap pale avèk de jèn ke nou toujou wè ke tout moun kontan, ok, tout moun relax, lè w mande yon moun kijan l ye, li di w m byen, men w pa janm tande m mal, ok, men e dans le fond, lè ke moun sa al lakay li nan yon sans, li vin pou kò l, se li vrèman ki konnen sa l santi. Donk, lefè ke w pa janm gen posiblite pou w tande moun sa yo k ap pale, pou w tande moun sa yo, pou w wè yon bagay, m ta ka di w yon sijè, pou w di, hey, sa te ka mwen menm ki nan plas sa. Donk, si ke nou prezante sijè sa e ke yon moun ka resanti l ladan l, enben nou ka bay moun sa plis fòs pou ke li menm li kontinye avèk vi l. Donk, se plizoumwen yon mesaj konsa ke m te vle pòte, you know, pou moun yo vrèman gon ide de, hey, m konn sa k ap pase nan vil la, m konprann sitiyasyon pa nou. E lòt avantaj ki genyen tou, pa egzanp, nan lòt kominote, nou jwenn anpil fim kote ke moun yo ap eksprime lanmou. Moun yo ap eksprime sa yo santi. A di lanmou, fim womans, fim e manman e ki pa renmen pitit, fim pitit ki renmen manman anpil, eksetera. Donk, nou plizoumwen resanti kijan moun sa yo viv. Men nou menm ki se Ayisyen oubyen nwa, pa egzanp, nou pa gen santiman sa ke nou anpil fim devan nou pou nou konnen kijan on nwa vrèman eksprime lanmou. You know? So, nou jwenn tout kijan lòt nasyon eksprime lanmou, men nou menm ki nan milye sa, oubyen sitou Ayisyen prensipalman, nou manke wè nan fim kijan moun eksprime lanmou. Kòmsi nou pa gon bagay ki sanble avè nou Ki sanble avè nou, pou nou wè ke, oh, konsa m santi m. Men nou toujou panse ke lanmou nou an sovaj, nou toujou panse lanmou nou an, le fait que nou gen kreyòl la n ap pale epi mo yo yon ti jan rijid, rough, donk nou toujou panse ke lanmou an pa janm dous vrèman. Li pa janm swa, li pa gon bon chemen. Donk se petèt yon mesaj konsa. Ta pral di yon bagay. Kesyon pa m nan se, lè w fin gade reyalizasyon an, donk si w ta gon bagay ou ta vle chanje oubyen ou wè kòmsi nan jesyon an, tou sa, Kisa m t ap chanje? Monchè, e m pa t ap chanje anyen, sitou pou aktris yo, aktè, aktris yo. M pa t ap chanje anyen, e paske m twouve ke nou fè yon bon djòb, actually, ok. E nan ti kout tan sa a ke m fè a, e m panse ke nou fè yon bon djòb, nou bay ekspresyon ke nou sipoze bay la, e feedback ke m jwenn tou pèmèt ke tout moun aksepte jan nou act nan fim nan. Donk m pa t ap chanje anyen. Petèt ke sa m ta ka chanje, se petèt gen plis materyèl. Si m te jwenn plis kòb, you know, m ta ka gen plis materyèl, e ajoute plis bagay, you know, gen plis sèn, tou sa. Paske pou n te choute sa a tou,